Salut tout moun, byenvini sou chanèl paw la ki se Maxon Séduction. Jodi a mwen vin diw kèk kesyon pouw pa poze yon fi wap blage. Kesyon ki pa menm gen enpòtans. Pa ajoute anyen, ann antre nan videyo a. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, fè sa konnya. Siw renmen sijè a, bay videyo a yon like epi kite yon kòmantè pou dim sa ou panse. Kesyon sa yo pa enteresan pou poze yon fanm, sitou lè wap koze ak fi a. Pa egzanp, wap di moun nan salut, kisa ou te fè pou jounen w? Ou te manje? Kisa ou fè nan lavi? Donk, zanmi, banm diw, kesyon sa yo pa tèlman enpòtan. Sitou si wap koze ak moun sa m pral di sa yo pa enpòtan. E zanmim banm diw yon bagay, ou wè pa jou, fi sa jwenn kenenpòt 10 gason kap pozel kesyon sa yo, salut, cheri ou manje, kisa ou fè nan laviw, zanmim wè ou sipoze parèt diferan pami tout nèg kap blage tifi sa. Pa egzanp, gen kèk kesyon mesye ki pa tèlman enpòtan pou ap poze fi sa. Kisa w fè nan lavi? Zanmi m, sa yo pa tèlman enpòtan. Zanmi m, li enpòtan pou poze fi a de kesyon ke li pa fasil tande. Byen petèt se sèl ou menm ki ka poze l kesyon sa osinon de twa lòt nèg ankò, men e pa anpil. Men, ki raman pou l tande kesyon sa yo? Mezanmi, wè kesyon sa yo m sot di w la a se de kesyon fanm nan tande plis ke yon santèn fwa pa jou paske anpil nèg se sa yo itilize zanmi m. Yo, m pral fè w parèt diferan bro. Ann ale. Ok, tankou lè w ap blage fi a pa sms. Pa egzanp, gen yon kesyon ki rele teasing. Ya, zanmi m. Kesyon sa yo, yo rele yo teasing. Kesyon teasing se yon kesyon ki pral devwale yon tizè kay fi a, ki pral fè l anvi pale avèk ou, ki pral vle fè l antre nan yon sijè, sa vle di ou pral fè l anvi pale avè w. Kijan ou pral fè sa? Ti bagay fasil, pa egzanp, ou menm ou gen dwa konn poze kesyon sa yo, ou pa janm rann kont de sa. Ok? Pa egzanp, w ap rive sou fi a konsa zanmi m. Trè janti baz jere sa. Pa egzanp, w ap mande fi a, e, e, ban m di w, e, ou ka kenbe yon sekrè? Ya, wè la zanmi m, lè w fin lage sa nan kòlèt fi a, ou mete fi a nan reflechi. Ok, ou pa reponn fi sa baz, rete nèt, fi a pral poze w kesyon sa, poukisa w poze m kesyon sa? Wè la, pa di l anyen, e li ka toujou ap pèsiste. Ok, ann ale pou dezyèm kesyon an. Ok, lè ke l fin di w konsa, poukisa, ou ka ale konsa. E, èske m ka fè w konfyans? E, lè sa zanmi m, fi a pral eseye pèsiste pou di l poukisa. Anvan fi a reponn ou non oubyen wi, la li pral chache pèsiste pou l konnen poukisa ou poze l kesyon sa. E kesyon sa yo se de kesyon fi renmen tande ti mesye. Epi, ou ka ale konsa ankò. E, m fè yon trik yè, e, m pa konnen si pou m di w sa. A, m panse ou ka jije m mal. E pandansetan, ou pa t fè anyen vre. Ou pa fè anyen. Ou just ap kapte atansyon l paske fi a renmen sa. Se ke ou chita, w ap poze l yon pakèt kesyon ke nèg poze l deja, wè zanmi m, fi sa ap santi l nwi e l ap santi l bouke avèk ou e li ka menm pa reponn ou. Paske fanm renmen news zanmi m, fanm renmen news anpil, fanm renmen tande kòmsi fanm renmen sispens. Pa egzanp, fò w toujou wè lè ou gon atis prefere w ki pral lage yon mizik, ou pa ka tann, ou pa ka tann pou tande mizik li paske ou swaf sa anpil. Se menm jan pou fi a, lè w mete fi a sou kou, la li anvi tande sa ke ou pral di a. Ou konprann sa m di a? Fi a renmen sa anpil. La, fi a gentan hat pou l tande sa ke ou pral di l la, paske li pa ka tann ankò. E l ap chita pèsiste w pou l di l. Sa ke m sot ba w yo la, ou ka poze l ti kesyon sa yo. Ok, nou pral pati pou twazyèm kesyon ankò ou ka poze fi a. Se de kesyon enterè. Kesyon enterè a, se de bagay ki gen rapò avèk moun nan. M pral ba w de egzanp. Ok, ou prale konsa, ou pral di konsa, poukisa se mwen? Se pa lòt moun yo. Fi a pral anmède w pou l ap mande w poukisa. La, se vrèman, paske gen de dizèn nèg k ap koze, men li menm li chwazi pale avè w. Ya, paske w di konsa, poukisa se mwen se pa lòt yo? La, ti mesye, atansyon. Kesyon sa yo gen lè yo ou poze yo. Ok? M di nou sa deja, pa kouri moute mal, paske E tou, toujou met sa nan tèt tou. Ok, menm lè yon fi ta pran nou, voye nou anlè l pa atrap nou. Mesye, e pa tout fanm n ap koze ki pral renmen nou, paske nan lavi a se sa, e pa tout moun ki pral renmen w malgre ou te yon bon mal alfa. Ok ti mesye. Se sa ti mesye, kesyon sa yo gen lè yo pou yo poze. Pa kouri al poze kesyon sa yo vay ke vay. Ok, kesyon sa yo gen lè yo. Paske si ke ou chita ap poze kesyon sa yo konsa, kesyon sa yo parèt vay vay, yo pap fè okenn efè sou fi sa. Si ou chita ap poze kesyon sa yo, ah, kesyon sa yo ap parèt nil zanmi, paske l pap fè okenn efè. Kesyon sa yo gen lè yo pou poze yo. La, ou prale konsa toujou. Kisa m gen plis ke lòt moun yo? Wi, fi a renmen ti kesyon sa yo anpil. Pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl Maxon Séduction an, fè sa. An nou pati pou yon katriyèm kesyon ankò ou ka poze fi a. Ki evidan ke ou kapab poze fi a? Ankò, ou ka di l, ki pi move defo ou pa renmen lè ou pran randevou avèk yon moun? Ou wè la zanmi m, la ou ki t ap etabli, kòmsi ou ki t ap chèche yon fason pou fè rankont avèk fi sa. Ok, fi a menm ap gentan sou men l la, li pral esplike w sou menm liy kesyon sa ankò. Ou ka di l ki pi gwo defo ou pa renmen nan yon moun, kidonk ti kesyon sa ou ka poze fi a li. Ok zanmi m, pa bliye, nou menm se Maxon Séduction. Pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou di m kisa ou te panse nan videyo sa. Epi di m ki videyo ou ta renmen pou m pote.